Misye pral kraze peyi a. Bòs mwen, kòman nou ye frè m? Monchè nou poze wi papa ah ou konnen pwoblèm frè m, pwoblèm. Monchè bòs mwen, m pa kache di w frè m, yo manje kòb mwen. Kòman? Yo manje kòb mwen, anyen, machin nan toujou ap ban m pwoblèm chak jou. Ou wè machin sa frè m, mwen leve kapo l plis m woule l. Mezanmi! Ah pwoblèm ou konnen, vye machin dyezèl sa yo frè m, epi l pa gen è kondisyone frè m, se tankou se nan lanfè m ye. Wi! Ah m pa kache di w frè m. Monchè frè m, m konnen, m rele w la frè m kòm m konnen se gwo bòs mekanisyen w ye depi lontan, ou fò nan machin dyezèl. Frè m, ki pwoblèm ou konnen l genyen? Tankou lè m pase kle a, enhen. Lè m pase kle a, m tande l ap fè klèp, klèp, klèp. Daprè ou menm, kòm m konnen, èske w panse se yon ti siwo myèl? Non, non, gade yon sezisman. Altèn la atè a oubyen m pa konnen, m pa konnen, sa w panse? Oubyen tèt gaskèt la, kòmsi yo manke gresaj, seraj. Sa w panse m ta fè la ki te ka ban m yon solisyon la a frè m? Pase m gon bò tèt blanch la, machin sa frè m, vye machin dyezèl sa fini avè m, li fè yon bò tèt mwen blanch wi. Ah, ou pa ta believe that? Ok, ban m yon solisyon non frè m, kòm ou konnen w fò nan machin dyezèl. Jan m wè bagay la ye la. Wi frè m. Manman pitit mare vant. Sa pou m fè? Ouvè motè a. Lage yon sachè sik anndan motè a. Epi l ap mache. Mèsi frè m. Mèsi anpil pou solisyon an. Mèsi frè m. Ou sove m. Mèsi. Mèsi frè m.